Coucou les amours, kòman nou ye? Yon lòt fwa ankò se Jenny Loves Kitchen ki rantre lakay ou pou yon lòt videyo. E videyo nou pou jodi an, se yon videyo kote ke nou pral prepare epis. Mwen te deja pwomèt nou sa nan yon videyo ke mwen te poste avan. Donk, mwen vini ansanm avèk li. Sa se youn nan fason mwen prepare epis. E pou sa, n ap genyen bezwen pwavon. Mwen genyen pwavon wouj ansanm avèk mwen tou. Mwen genyen zonyon. Mwen genyen 3 tèt lay. La mwen genyen pèsi ansanm avè m. Mwen genyen koriandr. Koriandr lan nou kapab wè li sanble ansanm avèk pèsi, men se pa sa ditou. Li vrèman diferan de pèsi. Yo pa gen menm gou e yo pa gen menm sant. La mwen genyen seleri ansanm avèk mwen. E mwen genyen powo tou. Mwen genyen powo chinwa. Se tout sa yo n ap gen bezwen. Epi n ap genyen bezwen tou vinèg avèk lwil. E n ap gen bezwen sèl. Premye sa mwen pral fè, se lave tout vejetal mwen yo avèk epis mwen yo. Aprè mwen fin lave yo, nou kapab wè ke mwen te gentan kale lay lan pou m te kapab genyen plis tan e pou videyo a pa t twò long. Donk, kounye a mwen pral pase pou m kapab prepare, pou m kapab koupe tout vejetal yo an peti mòso. Mwen p ap koupe yo ni twò gwo, ni twò piti. Mwen koupe yo nan yon gwosè nòmal, piske nou konnen se blende yo pral blende. Si yo twò gwo, sa ka anpeche blendè a li menm li fonksyone byen. Donk, mwen koupe yo nan yon gwosè ki favorab pou blendè an, e yon fason pou l pa bay pwoblèm. E tout pandan mwen ap kontinye, mwen vle pran yon ti tan pou m kapab remèsye chak grenn moun ki ap sipòte chanèl Jenny Loves Kitchen nan. Guys, nou pa imajine jan mwen apresye sa, nou fè kè m kontan. Mwen di nou mèsi e mwen ap mande nou silvouplè, ede m pou m kapab pataje chanèl sa, yon fason pou plis moun kapab konnen egzistans li, e pataje l ansanm avèk fanmi w, pataje l ansanm avèk zanmi w, e ki enterese nan kwizin, petèt yo kapab byen jwenn yon ide ke nou pa konnen vrèman. Donk, petèt sa ka enspire yo lè mwen mete yon nouvo videyo, yon bagay ke nou pa t konnen avan. Donk, e sa ap itil chanèl la anpil, guys. Donk, pa neglije pataje ansanm avèk fanmi nou, pa neglije pataje ansanm avèk zanmi nou sou stati e WhatsApp nou, Facebook nou. Ede m pou m kapab agrandi chanèl sa, guys. E si ou fenk tonbe sou chanèl sa a, e fason ou kapab ankouraje nou, se lè ou abone ansanm avèk nou e ou aktive bouton notifikasyon an, yon fason pou pa pèdi okenn nan videyo e nou ap poste. E lòt fason ou kapab ankouraje nou tou, se lè ou pataje e videyo yo ansanm avèk lòt moun ou konnen ki kapab enterese, ki renmen kwizin. Donk, nou konte sou sipò ou deja, mèsi pou ankourajman ke ou pral ban mwen. Kounye a nou pral pase nan preparasyon epis lan. Mwen ap itilize yon blender, men si ou p ap fè anpil epis, ou kapab toujou itilize food processor. Li menm ou pa bezwen likid pou kapab blende epis yo, ou kapab jis mete yo, li menm menm ap blende yo tou sèk si ou pa vle mete likid. Pou m kapab blende epis lan, mwen genyen apeprè 6 ons vinèg ansanm avèk mwen. Mwen ajoute nan po a e m ap mete yon kantite e nan vejetal yo ladan l. Mwen p ap mete anpil ladan li, e yon fason pou l pa gen difikilte pou l kapab blende. Mwen ap ajoute yon ti lwil ladan li, e ki apeprè 2 ons ou plis, li plis ke 2 ons lwil. Mwen ajoute li e mwen ap ajoute yon kiyè sèl ladan li. Ok. Apa sèl lan, mwen p ap ajoute anyen ladan ankò, ni kondiman, ni magi. Mwen ap kite l konsa, paske epis lan li menm li anpil. Si mwen t ap fè sèlman pou yon ti kras tan, mwen t ap ajoute yo ladan e mwen t ap konnen mwen genyen l la espesifikman pou yon sèl bagay, swa diri oubyen pou tranpe vyann. Nou kapab remake tout pandan mwen ap blende, mwen ap ajoute epis ladan. Non sèlman sa ede blendè a pou yon fason pou l kapab repoze l pou yon ti tan, e ke mwen p ap ajoute likid ladan li ankò. Donk, menm likid sa li genyen ladan an, se menm li menm ki ap blende tout epis yo. Mwen pa tounen ajoute okenn likid ladan ke sa mwen te ajoute deja yo. Pa bliye ke epis lan li menm li gen pwòp ji pa l, li gen pwòp likid pa l. Donk, nou pa oblije ajoute anpil likid pou li kapab blende. Yon fwa ke yon premye pati blende, tout rès yo kapab blende san pwoblèm. N ap sèlman itilize yon kiyè pou n kapab ede blendè a li menm li travay. Konnen ke pafwa li pa ka fè tout travay la pou kò l, e nou kapab ede l pou engredyan yo, yo menm yo desann, e konsa yo kapab blende. Kounye a mwen ap ajoute rès engredyan yo, mwen ap mete tout ladan li. Nòmalman guys, pou fè yon epis, se pa difisil a fè, e se menm sa nou abitye mete nan manje nou yo, se yo nou jis blende yo, e nou ajoute kondiman si nou vle. Nou kapab ajoute jenjanm ladan li si nou renmen jenjanm, e tout sa yo kapab bay manje nou bon gou. E apre mwen fin prepare epis mwen an, mwen ap mete l nan yon bokal ke m te rezève pou sa, pou m konsève li nan refrijeratè. Men si w pa genyen refrijeratè, li pa oblije ale, ou kapab kite l deyò pou itilize l. E lefètke ou fè l ansanm avèk vinèg, avèk lwil, sa ede l pou l kapab konsève. E mwen vle di nou pou n kapab evite prepare epis nou avèk dlo. Si nou prepare l ansanm avèk dlo, sa ka koz li gen move sant. Donk, li pa ka rete deyò tou, e n ap gen obligasyon pou nou kapab mete l nan refrijeratè. Donk, evite itilize dlo pou n kapab prepare epis nou. Ok, guys? E se la ke mwen rive nan fen videyo an, guys. Mwen espere ke li te itil ou, li te enspire w. Mèsi yon lòt fwa ankò paske nou t ap gade videyo sa. Si w te renmen videyo an, pa bliye ban m yon like, kite yon kòmantè, pataje ansanm avèk fanmi w, zanmi w. E si w poko abone ansanm avèk chanèl la, m ap envite w fè sa kounya, ou p ap regrèt sa, e aktive bouton notifikasyon an yon fason pou w pa pèdi okenn nan videyo n ap poste. Epi n ap wè yon lòt fwa ankò nan yon lòt videyo pou yon lòt resèt. Bye!